Mesdames et messieurs, nou salye w. M ta renmen w fè yon ti refleksyon avèk mwen. E gon pakèt paran ki toujou e nan kominikasyon avèk mwen ap di kòmsi pitit mwen, m kite pitit mwen fè sa l vle, kòmsi m ba li tout libète l, e li pou l kapab fè sa l vle nan lavi a. Kesyon m ta renmen poze, ki jan de libète ou bay timoun nan? Paske m konnen yon seri de paran k ap di kòmsi timoun nan, donk li gen libète l, li gen dwa pale jan l vle, li gen dwa defann tèt li. Men defann tèt li nan ki jan? Èske se defann tèt li kòmsi pou l pa kite moun abize l oudimwens èske se defann tèt li e kote l ap derespekte moun e ki pi gran pase l oubyen l ap derespekte pwofesè? Oubyen e pa bay otorite kòmsi valè egzakteman. Anpil fwa nou di nou bay timoun yo libète kòmsi nou ba yo libète e nan kote ke yo pa dwe gen libète. Sa di m konnen vrèman anpil paran di m renmen pitit mwen donk mwen prè pou m kapab fè tout sa ke li menm li vle men e a ki limit? Sa vle di m konnen ke si pa egzanp ou ta renmen leve yon bon sitwayen E kòmsi yon bòn sitwayèn, kòmsi li enpòtan pou anseye timoun sa pou l respekte lòt moun tou. Ok, li bon kòmsi pou l pa kite moun abize l, pou l pa kite moun ap vyole dwa li, men li enpòtan tou pou mete, pou enkilke a timoun nan nosyon ke li enpòtan pou l respekte moun. Donk sa vle di depi gen otorite yon kote, depi gen granmoun yon kote, paske mwen menm lè m t ap leve lontan, m konnen ke granmoun, granmoun, fò mwen ba l respè. E m rive kot granmoun, mwen salye granmoun. E granmoun ban mwen konsèy, mwen aksepte konsèy la, tout lè fwa ke konsèy la la li bon. Sa vle di gen yon seri de timoun, sitou Ozetazini, le fè ke se yon peyi ki, ke yo di ki yon peyi demokratik, donk sa vle di yo gen yon tandans pou yo pa pran konsèy nan men lòt moun, pou yo pa respekte lòt moun, oudimwens rive yon kote, kòmsi pran kote a, e jan anglè a di kòmsi take over, sa vle di yo ale, yo pran kote a, donk pou yo menm, paske se yo menm sèlman ki gen dwa. Li enpòtan pou ou menm avèk mwen enkilke timoun yo nosyon kòmsi pou yo respekte moun, e pou yo respekte e kòmsi konsèy lòt moun. Paske m konnen, jan m konn di pitit mwen yo, kòmsi kèlkanswa valè ke nou gen, kèlkanswa konesans ke nou gen, paske mwen menm m gon eksperyans ke nou poko gen. Donk li ta enpòtan pou anseye pitit ou sa tou. Sa vle di granmoun gon bagay li pote pou ou menm paske yo sou tè a avan yo menm. So it is important for us to inculcate to our children the notion of having respect for elders, okay? The notion of not violating other people's rights. So I know everyone has right in this country, but it is important. If you want to raise good citizens, a good husband, a good wife, so we have to teach the children, okay, starting from now, that they should be able to get advice from other people, or they should be able to listen to other people and not to take over wherever they are. In the classrooms, in society, in the church, li enpòtan kòmsi pou timoun yo konnen, li enpòtan kòmsi pou yo tande lòt moun. Epi pou nou pa ba yo tout libète, paske nou, sou pretèks ke nou renmen timoun nou, nou bay timoun yo tout bagay. Gen kèk bagay nou ka bay timoun yo, men gen kèk bagay tou, kòmsi pou nou anpeche ba yo ki sa k rele kòmsi vyolasyon de valè, vyolasyon de granmoun, de respè, e vyolasyon de respè pou granmoun. Se ti konsèy sa ke m te gen pou nou. N a wè yon lòt fwa ankò. Se te Willy Delma.